Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou konnen byen vwa sa se Lena ki ansanm avè nou ankò, ki pote yon ti videyo pou nou de konesans mwen genyen, m vin pale nou enpe de vaksen. Kote moman sa tout moun ap di èske m dwe pran vaksen an? Kisa vaksen an ye? Vaksen an se yon sibstans patojèn ki inokile ak yon endividi lè yon pwofesyonèl ba li yon vaksen, li ogmante iminite li kont yon maladi. Mwen pale, mwen di nou kont yon maladi. Poukisa mwen di yon maladi? Paske chak vaksen, li gen yon maladi li konbat spesyalman. Se pou rezon sa a, lè nou fèk, depi yon timoun sòti nan vant manman l, li gen yon vaksen pou l pran, ak 3 mwa l genyen pou l pran, 6 mwa l genyen pou pran, 4 mwa l genyen pou pran, pou ke chak tan sa yo gen yon mòd, kò a gen yon fason l fonksyone, gen yon sòt de maladi l ka atrape, e yo gentan prevni w pou pa pran maladi sa yo, yo gentan bay timoun nan vaksen de tanzantan adapte avèk laj timoun nan genyen an. Men nan moman sa a, nou gen yon vaksen ki trè espesyal pou tout nasyon an vle pran, ki an dout de pran, paske m konnen anpil moun, fanmi, zanmi, frè, sè, e Ayisyen parèy mwen yo, tout lòt nasyon ki genyen ki di yo p ap pran l. Daprè mwen menm e konesans m genyen lè m te nan laboratwa, lè m t ap travay nan lopital, mwen konnen vaksen itil anpil. E chak moun konn sa. Malgre moman pa apwopriye pou n pran nenpòt vaksen, men nou dwe konnen avan n pran yo, men li enpòtan. Ki benefis vaksen gen ladan l? Vaksinasyon se pi bon fason pou pwoteje tèt ou ak lòt moun kont maladi ki ka kontamine w gravman e menm koz lanmò w. Mwen di nou vaksinasyon se meyè e premye fason yon moun ka pwoteje tèt ou pou pa kontamine, pou pa atrape kont yon maladi e de maladi ki ka tiye w nan yon segond ou yon minit. Mezanmi nou konnen byen moman an pa bon. Nou konnen anpil moun pè pran vaksen, espesyalman vaksen yo ap bay nan moman an. Men, daprè sa m konnen e konesans mwen, mwen wè li ta bon pou chak moun pran l. Gen anpil moun ki pè, gen anpil moun ki nan dout, men imajine w, yon maladi ki pa menm gen yon tretman definitiv, si ou ka pwoteje tèt ou anvan l rantre sou ou, menm a 40 ou a 90 ou a 100 pou 100, vomye mwen fè l. Ou konprann? Gen anpil moun ap di èske poukisa gen moun ki mouri aprè vaksen an? Bon m di nou. Wi gen moun ki mouri aprè vaksen an men se pa koz vaksen an ki tiye yo. Gen moun ki te fè maladi grav, ki te malad trè grav, ki te gen de konplikasyon, yo pran vaksen an, yo mouri. Paske menm jan vaksen an li pral travay nan kò w pou l monte iminite w pou de maladi, lè l vin jwenn avèk de, ou te gentan byen kontamine, ou te gentan, menm jan ou te gentan byen febli, sa ka rive, konplikasyon yo pa pote w byen, gen moun ki mouri. E daprè rechèch e sa m konnen, tout moun ki mouri aprè vaksen yo, yo mouri aprè vaksen an, men se pa koz vaksen an ministè sante di yo mouri. Mwen m poko konnen yon moun ki mouri koz vaksen an. Mwen konnen moun ki mouri aprè vaksen an. Men m pa konnen moun ki mouri koz vaksen an. Se sa fè m ap di nou, li enpòtan, nou panse, nou kalkile nou, m konnen gen anpil moun ki legliz, gen anpil moun k ap priye, gen anpil moun Bondye renmen ki toujou gen sonj, ki toujou wè glwa de Dye, ki toujou konnen sa yo dwe fè, sa yo pa fè. Nou priye Bondye, nou mande Bondye direksyon, nou mande Bondye èske m dwe pran l ou pa pran l, paske l sou tè a, e pou lachè a, li chè a sou tè a, èske m dwe patisipe ladan l? Men, tout moun ki mouri yo, yo mouri aprè vaksen an siman, men yo pa mouri. koz vaksen an. M ap di nou sa, m ap garanti nou, si vaksen an li pa bon oubyen li pa elijib oubyen li pa pou kèlkeswa moun pran l lan, priye Bondye. Gen moun ki menm di se 666, se mak de la bèt, se sesi, se sesi k ap vini, nou konnen tout sa yo vre, yo sou tè a, yo tout ap pase, yo tout gen pou pase, men moun k ap sèvi Bondye, moun ki pitit Bondye an, pou mwen menm mwen di l, sa a p ap rive sou mwen. Yo ap vin avè l wi, yo ka vin avè l, yo ap kontre m nan wout, men depi yo rive sou mwen pou yo ta ban mwen, zye yo ap fèmen. Ou konprann? Yo p ap ban mwen l. E m swete pou nou chak ki la k ap di nou p ap pran, nou sesi, nou sela, nou mete konviksyon sa, di Bondye, si pou m pa pran vaksen an, lè pou m rive sou moun pou yo ban mwen l lan, fòk yo kanpe. Enben se sa, mwen se konesans mwen genyen de vaksen an mezanmi. Nou konnen vaksen an li gen pi gwo benefis, premye fason pou pwoteje tèt ou kont kèlkeswa maladi, se pran vaksen. M swete nou konprann, se konsa m te dwe pale avè nou, konsa sa m te gen pou nou. A byento. Tchaw!